kòman w ta espere ke li ye, kote ke timoun yo ap evolye a? Mwen satisfè yon ti pe, an menm tan ke mwen pa satisfè nan. Paske sa ki fè mwen pa satisfè, pa rapò, si timoun yo te jwenn plis espas, paske ou konnen, pati de kinder lan, si yo te jwenn de je, de ti espas yo byen alinye, li t ap ankò fè yo byen. Paske tan timoun nan jwenn de jwèt, de koulè ki plis nan je l, ke l ap plis avanse. E sa ke mwen ta swete pou ke yo ta ban nou yon ti kout men anplis, paske m konnen san yo menm tou, p ap gen yon avans. Men ke m ta renmen yo ta plis panse pou nou, pou timoun yo, mwayen lojistik yo osi. Ok, e kounya la, si ke ou menm ou ta vle adrese avèk chak moun k ap gade sou sijè lekòl la, kisa w t ap di yo? Mwen menm, konsèy ke pou sa ke mwen t ap di yo, tout moun k ap gade sou sijè lekòl la, mwen ta di yo konsa, pa dekouraje ansanm avè nou toujou. Tout efò ke yo wè yo te ka fè, pou yo fè, se pa nou menm k ap peye yo. Bondye, gen Bondye nan syèl la, se li menm k ap toujou la pou l peye yo. Paske Bondye toujou di li pa peye kòmansman an, se lafen ke l peye. Sa vle di, tout sa k ap fèt yo, se pa nou menm k ap peye l. Nou menm se sèl priye ke nou ka priye pou yo. E Bondye ap toujou ka fè yo jwenn mwayen posib pou yo toujou ede nou nan posiblite ke yo kapab. Fason yo kapab. Men gen moun k ap swiv ou la, si w ta gen yon mesaj pou otorite an plas yo e pou dyaspora ki toujou ap mete pat li nan edikasyon, e si w ta gen yon mesaj pou moun sa yo, se kisa l t ap ye menm? Yon mesaj ke mwen ta gen pou m ba yo, mwen ta di yo bravo. Paske san yo menm, nou pa t ap la, nou pa t ap egziste. Paske nou pa gen yon Leta vrèman k ap panse pou nou. San yo menm, nou pa t ap janm ka fè yon pa. Nou remèsye yo, m ap toujou di yo, pa dekouraje. Menm ke nou pa ka remèt yo, men Bondye ava remèt yo, e n ap toujou priye pou yo, se tout sa ke nou ka ba yo. Nou pa ka remèt yo, n ap toujou di yo, n ap toujou di yon gwo bravo pou yo, paske yo pa janm bliye nou, yo konnen kote yo sòti, se te piti sòyèt yo te ye, yo toujou la pou ede nou, nou di bravo e nou remèsye yo bokou. Ok, non pa w se kiyès? Non pa m se Madam Adenisa Courtois. Ok, mèsi.